Depi Washington, nou genyen Donald Philippe Saint-Aubin. Trè byen. Donald Philippe Saint-Aubin ki gen yon enfòmasyon enpòtan pou l pataje avèk nou la. Trè byen, trè byen. Nou pral pale avèk Donald Philippe Saint-Aubin depi Washington. Nou konnen ki li menm li trè enplike nan kesyon enfòmasyon sou plan entènasyonal. Donald Philippe Saint-Aubin, kisa k pral pase? Fè nou konnen egzakteman Donald Philippe Saint-Aubin. E nou bezwen konnen egzakteman. Li gen ti koneksyon avèk Washington. Donald Philippe, sa k pase? Sendomeng, Jean Donald Philippe depi Washington ap pale avèk nou, m salye nou. Genyen sibmarin amerikèn ki pral debake nan peyi a la. Sa w di? Dizon nan 15 minit, dizon nan 15 minit, genyen 2 pòtavyon k ap pral kòmanse rantre nan peyi a la, paske twòp enjistis ap fèt a la nasyon ayisyèn. Selon Depatman Deta. Talè, ou pran responsablite ou di bagay konsa. 15 minit ou di wi. Nan 15 minit ou di sa k pral vini. Gen prè de 30 avyon ki pral ateri nan airport Toussaint Doktè François Duvalier dans quelques instants. Dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi anpil. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Bon, antouka. Ann fè kè moun sote la non. Alò, sa pou nou remake, madam, mesye. Pa gon kout zam ki tire. Fòk mwen di n ke depi kèlke tan, èpòt la blanch. Wi. Ok, paske chak jou, mesye te konn ap tire èpòt la. Ariel ale. Ariel ale. E malgre Ariel te rete deyò nèt wi, yo te kontinye ap tire. Kòrèk. Ok. Yo te menm anonse ke Ariel ka vini, yo te oblije tire. Blan, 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 blan. Pa gon kout zam ki tire. Enben, n a pral gade pou nou wè. M pral gade pou m wè. Èske se patwon yo ki di yo pa tire tou? Ah. Patwon yo, fòk moun ayisyen konnen ke patwon nèg yo, li gen patwon, yo gen patwon yo entènasyonal avèk ayisyen. Avèk ayisyen. Gen de bagay pou nou konprann ladan l. Ok. N a pral swiv madanm mesye pou nou gade. Ant sa k ap pase nan peyi a demen, egalman aprè demen, egalman pandan wikenn nan. Men nan kad enstalasyon an, ou wè tout, yè, kolonèl Himler Rébu debake nan palè avèk kèlke manm di konsèy prezidansyèl. N ap vin sou kesyon sa toutalè. Ok. E yo annik kite palè a, mesye bandi yo, yo anvayi palè avèk bal. Mesye, mesye palè anfèt, polisye ki nan palè yo, USGPN. Ah, yo kenbe tèt avèk yo. Ah, yo kenbe tèt avèk nèg yo. Anpil tonbe. Anpil, anpil tonbe. Anpil tonbe. Anpil vyann. Anpil kout bal tire. Ok. Donk si mesye yo fè yon semèn, e prèske 2 semèn, ap tire sou palè, ap goumen avèk lapolis sou kesyon palè pou anpeche enstalasyon konsèy prezidansyèl la, nou pral gade pou nou wè. Paske enstalasyon ap fèt demen oubyen jedi, nou pral gade si yo pap atake. Donk polisye e PNH yo, egalman militè ameriken k ap avèk yo. Nou pral gade pou nou wè, madanm, mesye. Donk, an rezime, sa pou nou konprann, se oubyen Lèzetazini gen kontwòl bandi yo, pou di yo, ekoute, m desann wi la, fon ti kanpe pou mwen. Fon ti kanpe pou mwen. Patwon yo di w kanpe. Nou klè. Paske pa bliye, pèp ayisyen, se madam Lalime ki son amerikèn. Pa bliye, son amerikèn li ye nan loni. Paske se militè ameriken, n ap pale de militè ameriken. Se oubyen madam, mesye, Etazini gen kontwòl bandi yo, e ke bòs yo di yo, mesye, fon ti kanpe paske blan la, nou rive, nou sou teren, nou mèt fon ti rilaks. Oubyen bandi yo pliye ke yo. Oubyen bandi yo pliye ke yo.